Zen, zen, zen. Zen, zen, zen. Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Belle Saint-Fleur. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo, ki toujou pataje e ki toujou like, ki toujou envite zanmi yo abòne avèk chanèl la. Videyo m pote pou nou jodi an se videyo kote ke tifi pastè a reponn papiyon pou Carel. So m pral kite nou pou nou kapab enjoy ti videyo sa. Pa bliye kite yon kòmantè guys pou nou kapab bay avi pa nou de videyo a. Kòman w ye? Kounye a pou Erwin Papillon moute vin ap pale de manje Carel te manje pou yon semèn, men Carel pale sa plizyè fwa. Carel te apare, Carel Pedre, Carel Pedre t ap fè yon live, Carel Pedre t ap fè yon live e li te fè konnen ke li pa lè yo t ap di l gen bagay a dam nan, li fè konnen li pa gen anyen a dam nan paske dam nan te rann yo sèvis, dam nan te ba te ba yo te bay staff li manje pou yon semèn pou yon bagay yo t ap fè, epi l te di alafen l te al nan shop dam nan l te al fè yon live pou manje yo te di l manje an li fè li te al fè yon live li te al ba dam nan pwomosyon pou live la kounye yo pa ka vin di l manje diri a pwason please fòs restoran ki ta prè pou yo te bay Carel diri a pwason pou l te kap pou yo te ka pou live. Jan w pale a kòmsi se sèlman pou diri a pwason pou Carel te comment dirais-je pou Carel te Google Doc pou Carel te vin ba w live pou diri a pwason vin pwomote biznis lan pou diri a pwason monchè monchè ou raz anpil pèmèt mwen di w sa W ap gade figi l wi w ap gade figi l talè a chelè m ap gade l ti bout bagay la pa menm 3 minit non epav la kay la ou wè l ap gade agoch adwat ou gentan wè moun nan l ap di yon pawòl li enkonfòtab a sa l ap di a li enkonfòtab a sa l ap di a men sa fè wont w ap pale de manje Carel pale de manje an deja epi l te fè konnen l te al bay madanm nan e live nan biznis li. Kisa manje sa gen pou wè ansanm avèk bagay ou vin di a la se wont ou wont pase gad kijan wè Blondy Blondy kalkile wè Blondy se pa moun pou nou al nan bif avèl non se pa moun pou nou anmède non manzèl calculative manzèl manzèl kalkile gade kijan manzèl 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 ap fè yon entèvyou epi lagel boww dat sa poukisa l pat di konsa se papiyon ki te dil ke biznis lan pat menm sou non li konnen fi a rejistre biznis lan se papiyon ki fèl konnen gade kijan l lage jodi a boww epi papiyon vin moute poul vin pale de carel poul vin pale de carel map deklarel e e e e wi byento lap ouvri gade kijan papiyon sot kotel soti a nan nich kotel te kache a nan tou bwa kotel te kache a poul vin pale de carel pèd te manje diri a pwason an m poko konprann. An dat m nan biznis, epi m te yon fellow member media, mwen mèt Carel kote Ti Moza a Miami pandan Ti Moza t ap design movie mwen yo. Èske nou janm wè m parèt nan Carel? Non! Èske nou ko wè m janm parèt nan Guy Wewe? Non! Paske pou parèt nan Carel, nan Guy Wewe, menm lè se atis ou ye, menm lè w gen non deja, gon respè fò w bay atis lan pou travay li, pou deplasman l. Gen relationship moun a moun. Gen relationship moun a moun. Fò ka fè sa. Ou wè m janm kontakte w paske m poko ka prè pou m fè relationship moun a moun nan. Sa se yonn, m poko ka prè. Si m di Carel ok, shop mwen ap ouvri tèl lè vini, fò m ka gentan konnen m di ah bon, vin ban m yon ti, vin ban m yon ti bagay la. Vin ban m yon ti, vin ban m yon ti exposure. Exposure ap bon ni pou mwen ni pou ou. E ou konn pase m yo deja, ou konn pale, ou konn movie m yo deja, n ap fè yon ti background ke mwen switch de movie, de endistri an ki tonbe, lè w ap fè entèvyou avè m pale m de kòman endistri an te ye, kisa m panse ki tonbe, bla bla. Men m pa ka rele Carel vini san m pa di ok, pou m pa pare yon 500 dola oubyen yon 1000 dola met la pou m di lè w nan Florida, m pa ka rantre w non, lè w Florida fè m konnen, pase, kijan w kapab, a ou konn bagay yo, pase vin ban m yon ti live nan shop la. An, ou pral vini, ou pral vini w ap di w ap ba moun nan diri avèk pwason. Diri a pwason an, se relation moun a moun. Ou fè moun nan konnen w apresye li kòm gon shop, kòm gon restoran, m ap sipòte. M ap sipòte. Afò la. Pou demen se vre si m ta bezwen w ankò pou ka la pou mwen. Ou pa ka di piske l te manje, li pa t dwe mande pou l touche. K ap fè deplasman, li gen kameramann pou l peye, li gen sesi, li gen minit pou l achte, tikè davyon, otèl, sa w ap pale la a? Hein? A, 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 pitit, a papiyon, monchè, ou raz amò. Ou raz amò. By the way, nou tout konnen kounye a la se ou menm te di Blondie fi an te rejistre biznis lan. Biznis lan pa t sou non Blondie, se sou non fi a biznis lan te ye. Se ou menm te di Blondie, e sa k fè Blondie. Gad kijan l fò sot li vin nan nich ou la. Gade konbyen tan sa genyen jodi a l kanpe l di wi se ou menm ki te di l. E vrèman vre se ou menm ki entwodui l ansanm avèk fi a. E ou te di live lè bagay yo fin kraze ou te vin di live nan raf se ou ki kòmanse, se ou menm Blondie te konnen. Epi kounye a pou ap bay manti w ap gade agoch adwat pou fè fi an parèt lèd. Everybody know she's a thief. Nou konnen manzèl se yon vòlè. Paske se ou k vin antre li, ou mete l anba vant Blondie, epi malgre yo mete w deyò nan konpayi an, malgre sa, manzèl rejistre konpayi an, mete l sou non l san Blondie pa t menm konnen, menm se ou k fè l konnen. Ou menm ki fè Blondie konnen ke l te rejistre l. Se ou menm ki fè Blondie konnen ke manzèl pa nan konpayi an. Non, non Blondie pa nan konpayi an. Aprè yo fin mete w deyò, medam yo fè kòkòday yo mete w deyò. Ou fin nan yon biznis avèk Blondie, ou kontakte l. E pou w te di egzakteman kijan w fè kontakte l. Ou wè l gen fanatik ki te ajenou Jèze, ti medam yo ret deyò a, epi w wè gen opòtinite. E ide pa w, ou pa t menm ka pale menm, ou te, ou te, lè Blondie ap, ou te, ou te, ou te sou nwa. Kounye a ou ka ouvè kò w pou parèt nan live pou kont kò pa w, je chèch. Ou pi mal ke yon fanm, sanble yon ba ti vant. Si w pa t yon gason, w t ap yon masisi. Sak pou di w pa masisi. Anyway, lè yo fin separe an, kote Ti Mamoun pale, we are the this we are the that, li vin koupe yon ti kote, kote misye pale, li fè konnen mwen k te entwodui w ansanm avèk Blonde, se te ide pa mwen, epi li t ap pale, li t ap bay repons, yonn pa yonn li t ap reponn sa Ti Mamoun te di an. Pran ti bagay sa, kole l ansanm, epi al pran sa l di jodi an kole l ansanm. Menteur que vous êtes! Ou wè Blondy, menm lè yon moun ta di m Blondy joure manman m, m ap di ok, pa gen pwoblèm. Pase Blondy vrèman kalkilatif, gade kijan, gade depi konbyen tan l vin lage l bo men ni papa pla! Se Papiyon k rele m, Papiyon di on panse w nan konpayi an tou, konpayi a rejistre sou non entèl wi, l lage l pla! Epi l fè w sot nan nich ou kote w te kache an tou kote w te kache an. E sa k rele Blondy, Blondy itilize w, Blondy ap fè w fè bagay ou pa ta dwe fè. Ok guys, mèsi a ou menm ki te pran tan ou te kap gade ti video sa, kite yon kòmantè pou kapab bay avi pa ou de video sa. Mèsi, a la prochèn. Ciao ciao.